renmen, men pa may sa m genyen medam. Li vòlè afè nou. Ki moun ou ye? E mennaj mwen li ye. Medam, ba li baton pou mwen. Ba li baton pou mwen. Alo, Mike, kibò w ye la cheri? Enben oke, dakò, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Cheri, kòman w ye? Byen, kijan w ye? Ou anfòm? Ah, toujou la. Ou gentan vini rapid, ou gentan vini. Yeah, m te di w m te bezwen w. Ah, nou prese nou menm. Oh, kòman sa? Gen voye kòb ou bezwen, fò gentan kouri vini rapid. Ah, cheri, pa di sa konsa. Sa sa fè si vin dèyè kòb nan men w? Ah wi, sa, anfòm cheri. M anfòm wi, babe. E ou menm? Bonswa. Kòman w ye la, cheri? Oh. Sa w vin fè la, cheri? Kòman sa m vin fè la? Se pa mennaj mwen ye? Non, men ou pa ka vini la, oh. Nou tou de vin menm lè menm, oh, m pa konprann bagay sa menm mwen. Sa k pase cheri? Si e mennaj ou li ye, li ta sipoze vin kote w. Ou seryèz? Wi, mwen menm se mennaj ou cheri, m vin wè w. Sa k pase? Sa k pase? Bonswa Mike. Bon konnya w sot di m bonswa, bonswa ankò. Sa w ap di konsa? Vire je w gad dèyè a pou wè non kiyès ki di w bonswa. Oh. Ou wè kiyès ki di w bonswa? Cheri, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? M pa ka vin wè w? Oh, m pa konprann bagay sa mwen. Oh. Sa k pase? Oh. Nou, ou vini, li vini, nou vini. Oh. Yeah, men sa k pase? Men si nou 3 se mennaj ou, di m non. Excusez les filles. Kòman w fè odasye konsa? Ou vin reprezante kay manman m? Ou vin a bag ou? Ou menm pwomèt mwen maryaj? Ah bon, m pa t konn sa. Kounye a se sa w fè Mike? Ey, sa m wè la, e sa oh m pa konprann. Epa w rete w pa di anyen, di m non. E mwen menm, si m te ansent, sa w t ap fè avè m? E mwen menm, si m te ansent tou, sa w t ap fè avè m? Si nou toule 3 te ansent, sa ou pa ka menm itil nou anyen, ou pa ka menm itil mwen anyen anfèt, epi w gen de lòt medam ankò. Non, retire men w nan machwè w. Reponn! Pale! Ou pa itil anyen prèske epi ou bezwen gen 3 fi. Poukisa w oblije fè silans? Lè w fin fè afè w fòk ou gen kran. Reponn non, reponn. Kote w prale? Kote w prale? La w ap ret chita la, n ap fè w respekte fi. M pa konprann ou. Ap w ap vire. Ou gen 3 fi yon sèl kou. Sa w vin fè la? M vin kay mennaj mwen, pa menm depi kilè m te konn avèti w avan m vini. Ou pa menm ka itil mwen anyen menm. M oblije soufri, malgre paran m t ap ban m pwoblèm pou ou. Medam, ok. Ou wè sa n ap fè la? N ap fè, wè nou pral avè l, n ap fè l respekte fi. N ap ba l E pa manti. Chita la. Wè, n ap fè dènye fwa w ap fè yon aksyon konsa, tande. Dènye fwa pou w fè yon bagay konsa. Nou menm jèn gason, nou sipoze respekte pitit fi moun. E kote ki pa gen moun pou m te al la? Nou pral, ya, gen kote pou ale, an ale. Non, n ap fè w respekte fi, ok? N ap fè w konn jòj. Bagay konsa ankò. Nan fout fò kite vagabon sal. Gen men men pa may sa m gen medam li vòlè afè nou. Ki moun ou ye? E mennaj mwen li ye. Kòman mennaj ou a? Mennaj ou? Wi mennaj mwen li ye. Ah, esplike m. Poko mennaj nou tou? Wi li se mennaj mwen. E kote di w pa gen lòt fanm? Esplike m, m poko ka konprann bagay sa. Ah, men konbyen fanm li gen? Kote nou pral avè l la menm? Nou pral kraze l? Nou pral fè bwa pou li. Ann al a vakabon an, si l ap kraze l, nou pral kraze l. Vire kò kote w ye. Ann ale! Kote w prale? Mache fè fanm pwomès, se sa, se nou. Ann antre nan kay sa. Ey, men w la, ok. Ann antre, antre, antre. Mwen fè kite. Mwen chache bwa pou mwen. Antre, mwen. Antre, antre mwen di w, ok? Mwen kontinye swe. Ok, ah, ok. Eben, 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 rete la. Nou pral kraze w la, nou pral fè bwa pou ou. E dènye fwa w fè. Dènye fwa w fè. Wè la, nou pral fè bwa. Nou pral fè bwa pou ou, nou pral fè bwa pou ou. Misye gen Chita la. Chita la. Ou sonje ki. Medam, ba li baton pou mwen. Fon ti silans. Ba li, ba li devan. Ann lage misye pou misye pale. Lage misye. Èske m sove? Ou sove ki bò l Ou sonje ki pwomès ou te fè m, Mike? Di m byen, ou sonje ki pwomès ou te fè m? M p ap fè sa ankò. Ou p ap fè sa ankò? Se krim sa ki twòp pou ou. N ap kraze l pou ou. M ta koupe grenn misye. M ta koupe grenn misye. Ba li, ba li, ba li. Ou pa janm fè sa ankò. Gade pou wè, gade pou wè si m pa, wè, wè, m ap bat yo grenn pa grenn. M ap bat yo grenn pa grenn. Jou m kwaze avè yo, m ap fout met tout tèt yo. Oh, oh!